Off price. They're not bad. They are not bad. You've got 15 shades, 15 lipsticks for $20. In comparison to the NYX Lingerie, the real one, all right, this one costs around $7, all right? Ok. Ti diferans mwen t ap fè, se ke sa, yon beginner, tankou yon debutan, yon moun ki fèk ap kòmanse nan makeup, li ka achte l. Paske ou genyen 15, ou genyen 15 fa pou 20 dola, ok? Sepandan, sa li menm, sa ki vrèman bon, paske se li menm ki yo t ap kopye, sa se NYX Lingerie, sa se DUX Lingerie. Sa li menm, grenn nan 27 dola. Nou wè diferans lan? But pou pri an, yo pa mal, yo eseye, yo fè sa yo kapab. On moun ki gen pwoblèm avèk jan li ye sou bouch ou an, feeling lè w ap mete l lan, se sèlman lè w ap ajoute l lan ki bay pwoblèm nan, ok? Aprè sa, ou pa menm santi anyen ankò. Li nòmal tankou se tout fa ou t ap mete yon fa nan bouch ou. Alright? So, li pa mal. They are not bad for the price. They do a good job, really. Yeah. So, if you are a beginner, okay, you don't wanna spend a lot of money on makeup, this is the way to go. It's DUX Lingerie. The shades are really good. They are dark skin friendly. They're good. This one is Forever Matte. It's a different brand. Sa se yon, li make Forever Matte. Sa se yon brand ki diferan. Yon diferan konpayi. Shade sa se Trust Me. Ok, ka wè l anba tou. Se Trust Me. Nou pral gade l pou nou wè kòman li soti. Yeah, li ta vle sanble avèk sa, men sa yon ti jan pi fonse pase l. Epi se diferan, e pa menm konpayi. Ou wè sa m ap di nou an, almost, yeah. This one, this is a little bit lighter than this one, but they almost look the same. We're gonna try it. We're gonna try. Really? No. It feels good. Yeah, it feels good. But it's not very dry. Lè w ap mete li, ou santi li byen sou lèv ou. Li pa tankou gen, tankou se bagay ki gen sab vrèman. Ki graj graj. But, the shade is a no-no for me. It's a no-no, yeah. I can work it out. I can make it work with a lip liner. But without lip liner like this, no, I'm not that bold, okay? I'm not that bold to wear it like this, no. I think I look bad with this on. What do you guys think? Nou panse li lèd anpil nan bouch mwen, paske m pa santi mwen m parèt, li pa nòmal avèk bouch mwen. M panse m pa abitye, gen de koulè m pa mete. M pa twouve li nòmal a bouch mwen. Sa se yon non, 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 non. Forever Matte, nou gen yon lòt se menm mak lan, Forever Matte. Men shade sa, nan ki shade li ye? I am chic. I am chic. I need a lip liner with this one. Do I even have to keep on? Do I? Èske m menm bezwen kontinye? Sa se kòmsi w pase yon lakrèm. Non. This one is savage. Do I even have to keep on? It's like wearing some, like, chalk, yeah? Putting chalk on your lips. No, not for me. I don't know. I think I have to put a little bit more lip liner on top of it. Trying to make it work. It's ashy. It's very ashy. Li dry. Li tankou se sann lakrè ou mete nan bouch ou. But I think I will wear it. Yeah, m panse m ka mete l, wi, m ka mete l. M jis bezwen pase plis lip liner, plis kreyon sou li. But, lè w fèk mete bagay sa, se kòmsi si w pa gen kran, l ap di w pa menm kontinye mete l. Tou kanpe la. This is, yeah, this one is Forever Matte. Se toujou menm brand nan, Forever Matte. Shade Oh Boy. Sa se non an, Oh Boy. Ok. Is it gonna be trouble? We see. Yeah, this is the kind of shade that I like. Se shade sa yo, koulè fa sa yo mwen renmen nan nude. Ok, si li nude, se lè m di nude lan, se koulè ki pa cho yo. Se koulè fa sa yo mwen renmen nan nude. Se mawon, ti mawon ki fonse, mawon ki yon ti jan light, ki leje, ki pa tèlman fonse. Se yo menm, pou mwen se yo ki fè m byen. Se yo k al avè m. This is exactly what I like. This is the shade that I like. Yeah, it doesn't look bad at all. I love it. Yeah. I'll go for it. Yeah. Yeah, I'll wear it again, again, and again, and again. One. It's a lip gloss. It says Lip Sheers by OP. What is the shade? I can't really see. It is so small. Oh my God. I hope you guys can see what is written there. But I can't read. It's too small, right? The writing is too small. Okay. I think I'm gonna love it. By the look of it, yeah. Bon, se m ap renmen sa. So, m pa t ka li shade lan pou nou, se paske ti ekriti an twò piti. Li m pa ka li, li pa parèt. M fin gran, m kòmanse granmoun, m pa tout bagay m ap wè. Yeah, that's good. The consistency is good. The formula. That lip gloss though, that lip gloss. It's good. It's so good. Ye apèn yon douzèn lipstick. Yeah, apèn yon douzèn lipstick. Mwen gloss la m vrèman renmen li. M kontan se paske li mwen itilize an dènye. Paske it feels good. It feels, the lip gloss, I'm glad that I tried it on last. It feels so good on my lips. It's like my lips needed that moisture. Alright? It needed it. So, it feels so good. M kontan se gloss sa mwen eseye a la fen. Paske bouch mwen te kòmanse ap dry. Paske lè w mete bagay sa yo, yo vrèman dry. They are very dry. Yo dry. Y ap dry lip ou. Se sa k fè m toujou avèk yon ti Vaseline lè w genyen mete fa ki mat pou w retire, se swa w mete Vaseline nan bouch lan oubyen ou ajoute yon ti lwil. Ok? Yon ti lwil. M pa pral di ki lwil pou yo pa di mwen ayisyen m ye, mwen tout lwil m pa fè m se lwil maskreti. Li kapab coconut oil, li ka lwil de koko, li ka lwil palmakristi, lwil de risen, nenpòt lwil, lwil doliv, pou pase nan bouch ou pou ka retire fa sèk la. Ok? So, pa bliye pataje videyo pou nou, like videyo yo, kòmante anba videyo, pataje l bay yon fanmi, yon zanmi pou moun ka wè. Se la n ap mete fen nan videyo a, n ap di ou babay, n ap wè nan lòt videyo. Bye mes amours! Mwa!